Prezante nou kiyès ou ye. Salut tout moun, mwen rele Lisneina Chrismont, mwen lekòl Collège Marie Reine Immaculée, mwen gen 17 an, m ap fè NS 3. Kisa ki pouse w a jwe baskètbòl? Kisa ki pouse m a jwe baskètbòl? Se yon zanmi m ki rete bò lakay lan, ki rele Baby, epi li konn jwe baskètbòl anpil, men li pi kout pase m, epi li te tèlman jwe baskèt la byen, epi m fè l aprann mwen jwe tou, epi m vin konn jwe, epi tou mwen tou aprann mwen, m vin konn jwe baskètbòl, e sa ki pouse m jwe baskètbòl. Ki modèl ou genyen nan baskètbòl la? On modèl ke m genyen se Stephen Curry e Gary Allen, epi moun sa yo e modèl mwen. Konbyen tan ou konsakre pou baskètbòl la chak semèn? Mwen antrene 3 fwa pa semèn, lè madi, jedi epi samdi. Ensekirite peyi a redwi sou nivo baskètbòl ou? Non, ensekirite a, li pa redwi sou baskètbòl lan. Li pa redwi sou baskètbòl mwen paske m antrene di, m antrene 3 fwa pa semèn, li pa redwi sou baskètbòl mwen. Ki kalite yon moun sipoze genyen pou li yon bon basketè? Depi w aprann vit, w ap ka jwe baskètbòl paske baskètbòl la pa difisil, pa gen anyen ki difisil. Yo aprann ou mete an pratik epi sèlman sa. Èske kalite sa yo ede w nan etid ou? Wi, kalite sa yo ede w nan etid ou paske depi w aprann byen, ou travay byen. Ki pi bon souvni ou genyen nan karyè w? Pi bon souvni m gen nan karyè m, se yon tounwa 3 3 m t al jwe nan sant Kanaran an, li te vrèman bèl. Kòman coach lekòl ou yo ye avè w? Coach mwen an pa twò di avè nou, paske li antrene nou byen, e lè pou l fache l fache, lè pou l pa fache li pa fache. Aprè sa tout bagay anfòm. Ki pwojè ou genyen sou plan etid ou? Plan detid mwen se pou m vin yon gran diplomat, oubyen si m pa al nan diplomasi, m pral aprann jounalis. Men m espere ke se pa nan peyi a l ap ye. Yon salitasyon a chak moun ki kontribye nan karyè ou. M salye coach Bato ki se coach mwen, epi presizeman m salye coach Toulky ki pa la avè nou malerezman. Mwen salye paran m ki te pouse m jwe baskètbòl avèk coach mwen an, epi direktris lekòl mwen an tou, paske li te aksepte pou m patisipe nan SIBA ane sa. M salye tout zanmi m yo, tout fan mwen yo. Yon mesaj pou chak grenn espòtif an Ayiti. On mesaj pou tout jwè, jwez ki gen an Ayiti. Menm si peyi nou an pa bon se vre, men fòk nou ankouraje paske menm si nou pèdi yon match, e pa tout match lan, e pa tout yon chanpyona nou pèdi. Sa vle di fòk nou ankouraje, fòk nou antrene plis pou nou aprann plis, pou nou pwouve sa nou ka fè. Paske si n ap jwe baskètbòl, se paske nou renmen l. Mwen menm si m jwe baskètbòl, se paske m renmen l. Donk, m ankouraje nou jwe baskètbòl, m ankouraje nou, moun k ap jwe foutbòl yo, moun k ap jwe lòt jwèt yo, pou yo gen lanmou pou sa y ap fè a, paske e sa bagay la.